E nou vin la pou nou prezante sa nou rele desizyon. Nou pral di w ki desizyon ke nou panse ki ka pran e jan l pral desizyon sa kapab elabore o nivo de Supreme Court. Men sa n panse. Nou panse ke Supreme Court la kap, avèk majorite a, e se ta vle di 5, 5, 5 jij, yo ka pran desizyon an konsa. Yo kapab di ke lwa sou TPS la, sa yo rele statute an anglè, statute ki gouvène TPS la, e bay minis Depatman Lenteryè, DHS, eksklizif otorite pouvwa pou detèmine TPS. E ke detèminasyon TPS sa a, li pa sijè de revizyon de la part de la justice. Nou kwè sa. Nou kwè ke jij yo ap klè sou sa. Sa sa vle di kisa? Lòske yon minis di ke l ap kanpe yon TPS oubyen l ap kontinye yon TPS, an dotre tèm, lajistis pa ka di l pral revize l. E se sa petèt anpil lòt atik yo mal konprann la. Men, gen yon gwo men. Tribinal la, jisteman, te toujou distenge ant sa nou rele detèminasyon, sibstans detèminasyon avèk pwosedi, procedural compliance, sa vle di, èske yo obeyi avèk pwosedi yo, requirement la. Se sa ke n ta vle a. Donk, trè sètènman yo di, e pandan ke yo dakò ke pèsonn moun pa ta sipoze pase yon minis DHS lòd si pou l, di tribinal si pou li kontinye oubyen kanpe yon TPS. Men lajistis rezève l le dwa, lotorite, asire ke agency sa a, ministè sa a, li obeyi avèk pwosedi ke Kongrè a te mete, paske se Kongrè a ki vini avèk lwa TPS la. Nou wè se senaryo ki most likely, nou ta vle kwè sa. Pa respè pou yo menm tou, piske se de jij yo ye, se de jij de Supreme Court. Donk, asire ke ministè yo, jisteman, comply, obeyi avèk requirement ke lwa TPS la ki mande, men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Donk, sa pou nou retni, 1, court, tribinal, pa ka revize TPS si pou tèmine oubyen si pou kontinye, si pou ekstansyon, but tribinal kapab revize si gouvènman an, nòmalman, swiv pwosedi yo. Sa vle di kisa? Fè sa n ta rele konsiltasyon. Se yon requirement yo di ke lòske w ap tèmine TPS, fòk ou fè yon konsiltasyon. Sètadi, ou depeche e de resous, oubyen de resous ke w gen sou teren, paske pa bliye ke Lèzetazini enpe patou, li gen anbasad, gen ONG, pou gade kondisyon sou teren an. Se sa yo rele konsiltasyon an. Èske chanje sa yo, rezon ou te bay la ki amelyorasyon? Sa yo, lè yo pale de pwosès yo, pa le fè ke fòk ou fè sa, fòk ou pibliye l nan pèdi rejistè, gon ansanm de bagay pou èske ou swiv pwosedi yo, sa yo rele estanda legal yo. Ok? Donk se sa, se nan sans sa ke nou panse ke tribinal la prale. Petèt, kanmenm, tande byen, sètènman, yon desizyon konsa, wi, nou va di, wi, nou genyen, nou genyen, paske tribinal la di ke yo pa ka sipoze revize desizyon nou. Men pa kont, sa l ba an dezyèm nan montre ke depi w pa fè pwosedi yo ka atake w. E sa k fè petèt, yon desizyon konsa lè l tonbe, tout moun de de kote pral kriye viktwa. Ebyen sa tribinal la di. Èske w konprann? Men pa bliye ke, avèk yon desizyon konsa, ou p ap ka kanpe TPS la. Ke w vle l kwè se yon defèt l ap ye, ou p ap ka kenbe l. Paske yo di w ke tribinal kapab jisteman atake pwosedi, dosye a ap rete nan court, l ap diskite. Stati a ap rete pending. Stati TPS yo, y ap toujou rete sou stati pandan ke dosye a ap diskite nan court. E mentnan, trè sètènman, tribinal la ap di, jijman ke y ap fè a, yo vake tout bagay, e ke y ap retounen dosye a pa devan, pa menm appeal court non, federal court, pou sa yo rele further processing. Paske sa yon moun pa t konprann, paske anpil moun k ap swiv dosye a pa konprann sa. Dosye Raya sa pa t janm fini non. Se sa k fè yo di lajistis konplike. Pou moun yo panse ke Raya se yon preliminè enjonksyon li te fè. Se yon preliminè enjonksyon. Se nèg yo ki pa ka tann, yo kouri, yo di nou prese, nou prese, nou pral nan appeal court, nou al nan Supreme Court. Se yon preliminè enjonksyon. Donk, y ap fòse yo retounen devan Reyes ankò. E a se moman la dire, nou panse ke fòk avoka ayisyen an, ti, whatever, nou panse y ap entelijan, kounye a pou yo pa rapid, lè yo mande dokiman, pa gentan bay pou yo al slow. Fè l fè otan k posib, paske yo pral tounen dosye a nan men Reyes ankò. Kote yo pa t vle rete a, yo te prese, yo pa ka tann Reyes, bagay sa yo, se sa l ye. Ok. Donk, TPS e Supreme Court, an dòt tèm, yon desizyon konsa, Supreme Court deside sou TPS la, l ap voye l tounen pou verifye pwosedi yo, pou kòt la al analize èske jisteman yo te swiv pwosedi yo. Donk, nou vle kwè, anfèt, pa bliye ke nou toujou di li pa yon boul de kristal, se sa nou kwè. E ou ka gen yon majorite Roberts ensi ke Barrett plis 3 liberal ki pou ba ou. E trè sètènman, disidan yo, sa, jan n toujou di l, e Thomas, Alito, Gorsuch, 3 nèg sa yo, yo t ap toujou kont li. Men dan Kavanaugh ka rejwenn li. Kavanaugh ka rejwenn li. E ki pou fè 4 moun, jisteman, ki pran e pou gouvènman. Sa vle di ke, jan n pale a, ou te di, e si kounye la ou wè yon lòt bagay, kounye a, nou ap di w manti. Jan nou di a la, sa n ap di a pa levanjil. Nou di li an fonksyon de agiman ke nou wè tou le de fè. Se an fonksyon de jan Roberts pale, kesyon ke l poze, ensi ke Barrett, nou kwè ke, nou ta vle kwè ke y ap kite plas pou ke toutomwen yon desizyon konsa, pwosedi la pou lajistis gen dwa pou l voye yon kout je. Se otreman, nou panse ke l t ap grav. Nou pral gade, men l t ap grav. Ou konprann? Si yo pa ta fè sa. E trè sètènman, ou pral tande ke Thomas oubyen Alito ap ekri disidan. Se yon desizyon konsa, ou konn sa k rele disidan. Se di lè yo pèdi, gen youn ki pral ekri pou di, tribinal la, jisteman, se yon entèferans. Paske Kongrè a, lè yo t ap ekri li, pa t mande review, y ap diminye sa n ta rele otorite de l'exécutif nan koze imigrasyon oubyen afè etranjè, trè sètènman. W ap jwenn yon agiman konsa. An dote tèm, w ap jwenn yon disidan ki di ke tribinal la bay tèt li pouvwa ke l pa genyen, piske si w al li lwa konstitisyon an, yo pa gen pouvwa sa a. Men anfèt, ann antann nou, guys. M panse yon agiman konsa danjere. Li danjere dan le sans ke, mwen m panse ke nan tribinal la gen, e notamman jij liberal yo, yo te bay dè egzanp ki montre gravite ki genyen sou yon parèy avanse. Yon parèy avanse vle di, e se vre, en, ke otomatikman ou pran desizyon konsa, ou konn sa l vle di? E si m pran ilistrasyon youn nan jij liberal yo, yon minis gen dwa di, bon, m p ap pibliye anyen nan Federal Register, m ap fè yon tweet. M prale sou X, m fè yon tweet, ou konprann? M pa gen, an dòt tèm, piske pa gen judicial review, m fè sa m vle. Sa vle di tout sa ki te di men jan pou m fè l, m pa okipe yo, ou konprann? M di bon, m annik koupe tps. Kèlkeswa fason an. Se grav. M pa konnen si nèg yo mezire an palan de, anfèt, menm gouvènman an, m raple gouvènman te fè yon rezèv. Gouvènman tèlman wè bagay la grav, li di amwen ke ta gen yon vyolasyon de la konstitisyon, ou konprann, se sèl ti esepsyon sa a li ta fè. Men li grav. E lè w di ke an se ki a trè a tps, ou pa ka, ou entèdi, sa n ta rele judicial review. Ok? E donk, li vle di kisa? Anfèt, se senaryo sa nou kwè. Gen dwa gen yon lòt. Men li vle di ke yon bagay konsa pase, Supreme Court sètènman ap pran desizyon li vè zòn jan di w la, fen jen. Men lese m di w, lè n di vè fen jen an, fò n presize, l ap pibliye desizyon an. vè zòn fen jen. Ou konprann? Men èske n konnen desizyon an nòmalman 24 è, oubyen ant youn ou 3 jou, desizyon ap gentan pran. Ok? Desizyon ap pran. Men lè l fin pran, ap gen yon jij ki pral ekri desizyon final la, jij de majorite a. E, ou wè, yo pran desizyon yo ant youn a 3 jou, men y ap pran anpil tan anvan pou y al pibliye l. Donk, yo menm y ap gentan konnen l. Donk, ou ta di si yon moun gen zanmi l nan Supreme Court, ben, yo gen sekrè l. Jeneralman, yo pa bay li. But, jan m di w li a, youn a 3 jou, desizyon ap gentan pran. Men nou poko ap konnen l. Ok? N ap konnen li fen jen. Ok? Ann di ke nan ipotèz ke yon desizyon konsa mentni, TPS yo, y ap kenbe estati yo, ok? Pa gen anyen k ap chanje, yo di kat travay ou ap toujou valab, w ap toujou kenbe li. Ki vle di ke kounye la, e se sa n ta vle w konprann, e se sa n pale de moun yo konprann la, e pou moun ki panse ke lòske ou genyen, li vle di ke, m pa konnen, yo pral rebay yon lòt TPS. Gen moun ki toujou kwè sa nan tèt li, gouvènman an pral rebay TPS ankò, sesi sela, moun yo pa konprann bagay la, pa gen bagay konsa. Ok, gouvènman an, se li ki pou di TPS fini, TPS fini. Li just pa ka kenbe, li pa ka, yo bloke l tou senpleman, li pa ka tèmine l. TPS la toujou rete la. E konsa pou nou konprann. Donk, li vle di ke bagay la ap tounen nan federal court, deba, avoka, yo pral devan Reyes ankò, yo pral fè agiman, TPS still active, e a ce moment là, m panse ke avoka ayisyen yo trè sètènman, yo pral trennen pye yo. Ou konprann, lè yo tounen devan Reyes ankò, y ap dèyè fè e ladan li. Donk, egzaminasyon, se jan de choz, e epi, yo gen dwa fè nan federal court, wi, nenpòt 12 mwa, wi, se yon posiblite, hein, nou di sa. Li pa oblije tout sa, non. Li ka fè yon 6 mwa tou, sèlman nan federal court. E sa sa vle di? E li vle di ke, etan done ke yo bloke yo, yo bloke yo, e kisa k ka fèt? Gen plizyè, e se la pou nou di gen plizyè senaryo. Pa bliye gouvènman pa sòt. Pi gwo erè nèg yo t al fè nan sans sa, se ta kontinye an apil. Paske yo te deja pèdi an apil, apil la pral pran anpil tan ankò. Donk gen plizyè senaryo selon de la durée. Gouvènman an gen dwa chwazi, e se sa m ap eseye fè moun konprann, gen plizyè senaryo. Gouvènman an gen dwa di, ok, m pèdi kes la, sa m te fè a pa bon, m pa gen pwoblèm. Ok? M pa gen pwoblèm, e sa m te fè a pa bon. Kounye a, e m pral chita, e m pral kontakte anbasad nan peyi Dayiti, m ap mande l voye yon rapò pou mwen sou sitiyasyon peyi Dayiti. E des organisations à but non lucratif e ki an Ayiti, m ap tout mande yo rapò sou le teren. Donk, m ap fè devwa m, m ap korije kay m, piske yo akize m, m pa t teni kont de done. Alò, m pral refè l. Ou konprann? A ce moment de la durée, m teni kont de done, m analize, epi m relanse ankò, m di TPS fini. Sa se yon estrateji. Men la ankò, sa pou konprann, e lè w di w fè l la, sa pa vle di ke desizyon sa oblije mentni, non. Sa pa vle di ke l oblije mentni. E yo kapab toujou atake ankò cette nouvelle décision. Sa vle di, bon, li pa asire de yon viktwa konplè. E sa k fè, e gouvènman gen dwa di, bon, kèlkeswa tout jan y ap bare m, m ap pouswiv, m prale nan appeal court. Èske w konprann? And then, pou kes la fini, apre sa, m al refè l. Ou konprann? So, sa pral depann. E, donk, se yon fason pou di ke kapab gen de dele, men pa gen yon garanti, li p ap janm pèmanan. Se sa m ta vle moun konprann. Men m ta di pou pi piti, ou kapab gen yon dezan menm, ou kapab gen yon dezan. Ann di, nan ka ekstrèm, li ka ennan, men ou gen anpil chans pou genyen, pou fè dezan. Ayiti, Trump ap gentan ale. Ok? Donk, se konsa senaryo a pral ye, nan moman ke n ap pale la. Donk, li vle di ke se pa yon viktwa pèmanan ki gen la. Èske w konprann? So, se sa n ta vle tout moun konprann. Paske li rete yon estati tanporè. Se sa m ta vle nou konprann. E chak jou nou toujou ap di sa moun TPS yo. Se yon estati tanporè. E to ou ta, yon moun ki sou TPS, jan nou di sa, w ap gen pou figure out. Oka, bon, si l gen 2 zan, ou gen 2 ou 4 ki vini, l ka rebò TPS ankò. Men w ap rann ou kont jan peyi sa, e se yon peyi ki fèt de manyè altènatif, jodi a ou gen repibliken, demen ou gen demokrat, kou gen demokrat yo opoze a TPS ou, lè repibliken tounen ankò, ou konprann, TPS ou nan cho, donk, ultimately, fòk ou chèche yon estati, fòk ou fè yon jan pèmanan, fòk ou fè yon bagay pou ke menm lè TPS pa la pou fonksyone. Donk, se sa nou ta vle konprann. E nou konnen ke se yon moman ki ase difisil pou anpil moun. Anpil moun ap swiv enfòmasyon sa yo sou sispens. E piske tout moun okouran ke bagay la difisil nan peyi Dayiti. E gen de moun ki toujou ap voye moute, se paske fòk yo kanpe TPS la menm pou n al ranje peyi nou. M toujou tande y ap pale de agiman sa yo. E gen de moun ki fè agiman ke, m pa konnen, de yon bann agiman tèt anba. E ke se moun TPS sa yo ki kraze peyi Dayiti paske yo te ka al ranje, menm moun Biden yo tou, yo di se moun Biden yo, ekout gaz, men se ke lè n ap monte konsa, fò nou eseye pragmatik, vini avèk chif. Lè m di vini avèk chif la, jounen jodi a, chif yo montre, e lè w ap gade peyi Dayiti si l ap sibsiste jounen jodi a, se akoz de moun isit yo k ap travay, wi, k ap voye kòb, wi. La, m ap fè yon bagay rasyonèl. Sur le plan économique, si gen lavi toujou, e di, yon bann moun Ayiti, e di lavi ekonomik yon bann fanmi, yo depann de moun sa yo. M pa konn si w konprann. Si gen lavi toujou, se akoz de yo. E di, bagay la te ka pi rèd. Se sa pou moun konprann. Laverite. Paske pifò nan moun sa yo k ap travay isit la, se pou sibveni, se pou ede yon bann lòt ki nan peyi a. Mentnan, gon bann lòt ap di, non, fò y al travay, fò y al ede Ayiti. M pa konprann lojik nou an, lè w di fò y al ede Ayiti. Y ap travay la, y ap bay bakòp. Non, m pa konnen, yo pral jwenn yon travay Ayiti, yo pral fè manifestasyon Ayiti, I don't know. Mentnan, mwen m panse meyè repons lan, sitou m ap pale avèk moun ki gen legal yo, nou menm nou ka vwayaje pi fasil wi ke moun ki pa legal yo. Ou menm ki citizen, whatever, ou ka ale lòt bò, ou ka batay pi plis. Ou ka, ou ale lè ou vle. Bon, poukisa ou pa al fè l? Yeah, ok. Paske gen anpil fò m konnen yo pran pòz se yo ki pi patriyòt. Nou menm nou se citizen, pa vre? TPS la, l pa ka vwayaje fasil. Nou di ke nou se Ayisyen tou, e yo ka vwayaje, bon, nou menm nou, bon, vwayaj pa nou an pi fasil. Nou ka vwayaje lè n vle, nou ka fè valè tan n vle. Ayiti, wi. Apre sa, nou ka toujou tounen, wi. Poukisa n pa vwayaje, n al fè yon 2 zan, yon 3 zan, n batay, nou fè revolisyon, apre sa, n a tounen? Ou konprann? So, m pa konnen. Moun k ap bay pawòl sa yo. M panse l ta, apre sa, n ta tounen. E vwayaj pa nou pi fasil. Ok, m ap pale de, sitou ou menm ki toujou ap poste. Ki toujou ap poste bagay sa, ou konprann? Se moun ap voye moute san pa gen okenn rasyonalite e nan sa ke y ap di a. Antouka, guys, e nou dakò ke tout sa n di la se de senaryo, gen ris, e nou bezwen detèminasyon a volonte pou kèlkeswa jan bagay la vini an, pou n pran l. M di w renmen pran sa m preche bò isit la, se anbrase bagay yo. Ou konprann lè n di anbrase a, sa vle di ou pran fòm vaz la. Nan moman difisil, ou adapte w, ou konprann? So, ou pa gen pou pè. Lè sa ou pa pè, ou konprann? So, se vre ke nou trè pozitif, men fòk nan lespri nou tou nou prepare ke yon senaryo ke, ok, nan ka ekstrèm yo di tout est fini. E ke nou menm n ap genyen pou nou adapte nou, ok? Men kèlkeswa sa ki pran an, se yon tan y ap ba ou pou reflechi, pou prepare w, pou pran desizyon jisteman. E pa kite lapèrèz anpare nou, fè de preparasyon, e ot, and then rete pozitif. Ok guys, se te yon plezi. Ale.